Hey guys, hello, bonjou, bonswa, se zanmi paw Ana, fanmi paw Ana ki retounen nan kay la avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou. Nou kapab wè jodi an mwen vini avèk bòs mwen nan kay la. Bòs la te toujou nan kay la wi men li pat janm parèt tèt li. Map di mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl la, map vrèman vrèman apresye sa. Ou menm kap gade videyo sa ki poko fè sa, map mande w tanpri silvouplè abòne sou chanèl la ou pap regrèt. Ti videyo mwen pote pou nou jodi an, se m t achte kèk bagay nan Shein depi 27 avril yo pat janm vini. Pou mwen m panse yo te pèdi. Se yè mwen resevwa yo. Ke se ti rad, bagay pou m mete nan kay oubyen pou m mete fè yon ti sòti, mwen te achte pandan vakans lan la pou m kapab mete sou mwen. Mwen resevwa yo, mwen pral wè si bòs lan renmen yo oubyen si bòs lan pa renmen. M ap kite bòs lan, m pa konnen si l ap salye nou, m pa konnen si l gen yon bagay pou l di. Hello, bonjou, bonswa, e jodi a m nan kay la. Nou remèsye ak tout moun ki toujou ap sipòte chanèl la. E toujou fè sa, e toujou pataje li avèk zanmi w, fanmi w. Toujou pataje li, epi toujou pa bliye pou nou toujou abòne chanèl la. E nou di w mèsi pou tout sa ki wap fè. Ok, nou pral antre nan videyo a, nou pral gade pou nou wè si bòs lan renmen rad m achte pou m mete pou vakans lan, tankou pandan summer a la, pou m mete sòti al nan store, rete lakay. Nou pral mezire rad yo pou nou wè si bòs lan renmen yo. M te premye ti abiman pou vakans lan. Ayayay! E sa yo pile shopping nan entènèt la? Ayayay! Premye ti abiman. Bon bagay. Ou pa di non, men ou renmen l? Oh, oh, e pa renmen m renmen l ankò non, m love li. Mesye, gade m ka gade sèlman wi. Sa se pa m li ye. Wow. Renmen l wi cheri. Ayayay, ou mèt ale bebe, m renmen l. Baby, men dezyèm nan. Sa se dezyèm ti rad pou summer a la. Ayayay. Ah, sa byen chita sou ou cheri. Kòmsi se ou menm te pran mezi a wi. Yep. Nasty wè ba. Normal. Pa bliye non mezanmi, ban nou ti like, ti share. Manje kòm. Ayayay. Cheri. Hey. Ay sa kout wi. Men ou renmen l? M renmen l bebe, m renmen l anpil. Ou renmen l cheri? Men li kout wi cheri. Li kout. Sa bon nèt. Ti rad pou m mete pandan vakans lan. Oh wi, oh wi. Rete lakay, al nan store. Store menm bebe? Hey! Bon. Store menm. Men moun yo, men moun yo! Moun yo debake, moun yo debake nan kay la. Moun yo debake nan kay la. Se twazyèm ti abiman pou vakans lan. Bagay, ti lajan m yo fini nan òdè, nan òdè rad. Oh, ben m ba w lajan. Oh. Se twazyèm ti abiman. Ayayay. Wi. Pa bay tout, pa bay tout, pa bay tout. Hey, sa k gen la? Hey! Sa k gen la, cheri? Mezanmi! Yep, sa se katriyèm ti abiman. Hey, cheri. Yes. Sa fò byen. Sa fò byen. Oh, si m renmen l, bebe, sa pa menm bezwen di sa. M gentan konnen ke m renmen l. Pa renmen m renmen l sèlman non. Ou konprann? Bagay malè. Ayayay. Gen bagay wi la. Gen bagay, gen bagay. E, pa fin bay linèt, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Wou, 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 wou. Ah, m ap voye nan American Next Top Model. Mezanmi, mezanmi, gen bagay. Ayayay, cheri, kote w pral ak ti rad sa? Ti moumou pou mete lakay, pou mete lakay, pou pran van. Sa Ou pa gen makèt ladan non? Oh, m ka al nan makèt avè l. Ou ka al nan maryaj avè l tou? M pa di m ka, m pa mi, m pa rad li, m ka ale tout kote avèk li. Ayayay. Ti rad? Wi, wi. I like it. Oh wi. You like it, baby? Oh oh, like it sèlman, bebe. You like it, baby? Like it, bebe. Ban m ranje kò m, mezanmi. Toujou, m panse w te fini wi, cheri. Nope, baby. Ayayay, ou genlè gen toujou. Nope, baby. That's me. That's my picture. E sa m wè la a, eh? Well, that's you, your picture. Ou renmen? Oh, renmen sèlman bebe m renmen wi cheri. Ayayay! Wi! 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 Sa baby gen la? Wouy! Cheri, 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 cheri! Wi, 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 wi. Mezanmi, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Oh, m te panse w fini wi, cheri. Eh, m di sa deja, m di w m poko fini. Sa e menm pantalon an. Wi, pantalon lòt kòsaj. Menm pantalon, lòt kòsaj. Men kòsaj sa genlè m pi renmen l wi avèk pantalon an. E vre? Ah wi. Ayayay. Ayayay. Tèt chaje. Kote w pral ak rad sa yo? Ti abiman sa? M te ka fè midi, si m pral kay Mito a, m pral wè yon lòt ti babecue. W pral wè fanmi. Yep. Pral yon ti fèt. Yon ti sòti, yon ti dine a de. Moun yo, moun yo ap antre, men moun yo. Ayayay. Ayayayay. Kote w pral la cheri nan rara? M kòmanse bim vant mwen nan. Ou pa gen anyen cheri. Ti jip la, wi, m renmen ti jip la. Mwen renmen w konsa. Mwen renmen w konsa. M renmen ti jip la. Oh yes. Wish. Ayayay. Ok. Oh yeah. Ou bon cheri. Ou bon. Non, non, sa pa gen pwoblèm bebe. Ayayay. Oh wi. Sa vre, sa se bagay pa m yo ye. Ay menm kòsaj lan but on jip diferan. Se bagay pa m yo ye, pa gen pase mizè. Sa pa gen pase mizè wi. Jip pa gen pase mizè. Ou konprann? Mwen renmen sa cheri. Mwen renmen sa. Sou kote. Wi, wi. Mwen renmen sa. Mwen renmen ti jip sa. Mwen renmen rad a pòch. Mwen renmen jip a pòch. Rad a pòch. Pòch, pòch sa l ap pran 2 ti mamit diri kote w wè li la. 2 ti mamit diri, wi mamit. Ayayay, ayayay ayayay. Sa cheri, sa se jip pou maryaj a legliz. Maryaj? Oh, eskize m. Eh, jip m al legliz. Oh, legliz sèlman wi mezanmi. Jip mwen long. Aprè rès yo ti bagay lakay a market store. Men sa se pou legliz. Pa manyen. Se bagay legliz mezanmi m pa ka manyen. Jan m ranje kò m la wap vin anmègde m? Mwen menm de. Pantalon sa m te genyen deja, m just mete kòsaj la avèl. Ah, w al nan 18 me cheri. 18 me. Sa pa wouj non bebe. Eskize. Sa pa wouj non. M pa konn koulè non mwen menm. Woz somon. Woz somon, ok. Sa se anvan dènye, anvan dènye abiman m nan rad m t ap mete yo. Ah, m ap byen kontan. Paske mwen menm m pa ka gade ankò la menm ditou. Sa ke l ap ye? Chanjman rad ap chanje sou mwen la. Ban m gad mwen sa w genyen. Pa gen anyen non cheri, pa gen. M nòmal wi, gras a Dye. Gras a Dye m nòmal. M nan kay la mezanmi. Nou pa janm wè m nan kay la jodi a. Gras a Dye m nòmal. Nou t ap byen gade. Ayayay. Dènye outfit. Ok, sa cheri, se pou nou. Pran lari ak sa. Sa pa pou lari. Mezanmi, se te dènye outfit mwen, dènye, dènye, dènye. Mwen kontan nou t ap gade ti videyo sa. Se te zanmi pa w Ana ki te nan kay la ansanm avè w, ansanm avèk bòs mwen. So mwen byen kontan jodi a mwen pote yon lòt bèl ti videyo. Ak nou e mèsi pou tout moun ki t ap gade ti show a. Nou espere ke nou va toujou abòne chanèl la. Mèsi. Bye bye!